Bonjou lemond, bonswa entènèt. Nou di w byenvini sou chanèl Dapiam TV a, ma connaissance au service du monde. Pandan anpil bandi ap pran kòd, anpil nèg ap tonbe, anpil vagabon kòmanse ap bwè dlo bouch yo nan peyi Dayiti, Enbyen, tankou nou te fè enfòmasyon sa a rive jwenn nou deja, Mèt André Michel ki di, ki bay tèt li non avoka pèp la, dènyeman yo la a te di li ta pral pote plent kont nouvo direktè jeneral polis nasyonal la ki pa lontan enstale, alò non sitwayen sa a se Léon Charles. Enbyen, chòy di, chòy fèt, tankou granmoun yo ta ka di li, genlè la a, Mèt André Michel akonpanye de on lòt gwoup nèg ki bay tèt yo non avoka tou, oubyen ki se avoka bawo Pòtoprens, enbyen, ale pote plent pou chèf polis la, wi, chèf polis la, nèg yo pote plent pou li paske yo di chèf polis la te fè dezòd nan manifestasyon ki te fèt sou Chan de Mas la dènyeman la yo. Men mezanmi oo, mwen menm ou konn sa m poko janm ka konprann, m pa konn si ou menm k ap tande a konprann nan bagay sa. Pou yon nèg poko menm gon mwa depi l ap dirije yon lapolis pou nèg sa yo gentan ap chache mwayen la pou yo entimide sitwayen an. E depi misye fin moute a la, tout moun wè aklè bandi ap tonbe, bandi ap pran kòd, nèg nan mawon. Sa vle di misye vini pou l fè travay li jan lalwa mande l fè l la. Men ta sanble gen yon gwoup nèg, bon, m pa konnen si gen gason ladan yo, alò yon gwoup avoka, si n ta ka di l konsa, ki la yo menm yo deside, a di daprè jounal Ayiti yo, nèg yo anviwon yon trantèn, yon trantèn avoka, k al pote plent paske genlè chèf polis la ta bay lòd pou te degèpi manifestan yo ki te genlè t ap fè dezòd nan peyi Dayiti nan dènye manifestasyon ki sot pase la a, nèg yo t ap fè 18 novanm kont gouvènman Jovenel Moïse la, avèk jout pou nèg sa yo ta rache manyòk yo epi bay tè a blanch. Bon, tankou nou tout konnen l deja, mwen menm pozisyon pa mwen, m toujou di sa, e si on moun gen bon sans, nan jan Ayiti ye la a, nou pa ka ap kontinye retire fòs oubyen retire pouvwa lapolis la. Paske lè w atake on chèf polis nan on peyi, se rabese w ap rabese kapasite oubyen pouvwa lapolis la, lè sa a w ap bay bandi plis pye, paske si nèg ap pran lari, fè dezòd, boule afè moun, boule machin moun, m pa janm wè André Michel al pote plent pou Fantom 509, pou Ti Lapli, yo di ki se gwo bandi, pou Babekyou, yo bay non bandi. André Michel avèk lòt avoka sa yo pa janm al pote plent pou mesye dam sa yo oubyen mesye sa yo k ap fè dezòd nan tout peyi a. Kamyon machandiz ap pèdi, moun ap kidnape, pa janm gen on André Michel ki di tèt li se avoka pèp la k al pote plent, men otomatikman gen 2 bandi yo yo menm gen moun k ap kouri dèyè yo, k ap fè nèg yo pran lamontay pou yo tankou nou ta ka di, enbyen André Michel la a li mete tèt li an mèt e senyè pou l kourapre chèf polis la pou l fè misye rantre nan kazèn jeneral li paske li pa gen dwa ap atake bandi yo la a jan l ap atake yo. Se yon mesaj klè, nou wè ke mezanmi Ayiti genlè p ap chape vrèman anba mesye dam sa yo ki bay tèt yo non moun ki renmen pèp, moun ki nan opozisyon, moun ki vle pou bagay yo byen fèt. Pa bliye, Mèt André Michel E te gen gwo dosye tou ki te ap fè la une nan peyi Dayiti, kòmkwa li ta touye oubyen li ta patisipe nan lanmò on seri de jèn mesye oubyen lè frè Florestal, si memwa nou pa fè nou defo. Men, Mèt André Michel pa t janm reponn kesyon lajistis, okontrè, lè lapolis te deside pou yo te mete men nan pat kasav li, li te jwenn gwoup nèg nan opozisyon parèy li ki te ale ba l sipò, e w konnen ann Ayiti, tout bagay se nan laprès, lajistis se nan laprès li regle, depi près la gentan foure bouch yo di w monchè men sa k pou fèt, men sa k pou pa fèt, enben tout moun la se kase fèy kouvri sa. Enben, kounya se sèl nèg ki gen lavwa o chapit nan peyi a, se li k gen dwa deside, se li ki pi klè pase tout moun, pase misye ta sanble la ap akize chèf polis la kòmkwa li ta nan asosyasyon malfektè, misye ap vyole dwazimen. Bon mezanmi, nan tout peyi serye, depi w ap fè manifestasyon kòmanse gen dezòd, lapolis ap kraze manifestasyon. Se pa sèl ann Ayiti sa fèt. Bon, dènyeman la, se paske yo te konseye Donald Trump, peyi grand pwisans, yo konseye misye pou l pa t mete lame amerikèn nan nan lari pou t al kraze bounda vagabon ak vagabòn ki t ap fè manifestasyon. M pa bezwen di w se yon ti peyi tankou Ayiti pou nèg ann Ayiti yo boule, yo kraze, e manifestasyon ann Ayiti li pa gen lòt bi se kraze afè moun, boule machin leta, boule machin sitwayen, kraze biznis, boule mache, pa genyen lòt objektif dèyè sa, paske nèg yo di w se konsa yo menm yo revandike. Enbyen, se konsa sa pase, nèg yo pote plent, n ap gade pou n wè kounye a ki swivi k ap fèt, paske mwen menm tankou m di l e m ap redi l ankò, nèg yo pa gen lòt bagay ki dèyè tèt yo, se chache fè yon jan la a pou chèf polis la pèdi kredibilite li, pou l kòmanse bay bandi vag, paske nèg sa yo se ak bandi yo fonksyone, se bandi k ap travay pou yo. Men, tankou nou tout konnen l, gen yon lè, Abraram ap di sètase avèk nèg sa yo, paske peyi sa a fòk li devlope, fòk moun serye viv, se pa ka bandi ki pou toujou gen lavwa o chapit. Pa bliye se Dappiyanp TV, ma connaissance au service du monde, pa ale san w pa abòne, paske grenn abòne w la l ap ede nou avanse, epi ban nou yon like, kòmante, pataje enfòmasyon yo pou ede chanèl la grandi, paske se pou ou n ap travay, n ap chache tout bon enfòmasyon pou ou, pou ede w konprann bagay yo pi byen, e nou menm n ap fè analiz pa nou pou nou kapab bay konsèy nou, pou nou di jan nou wè bagay yo. Nou di w babay e a la pwochèn!